Men sa m ap di a wi, wè li? Wè li? Lè m pale avè nou, nou pa vle tande. Fòk nou mete ti fanm lotbò dlo nan lavi nou. Gade, nou rete la n ap renmen ak ti fanm lokal. Gad on love fanm la ap ban mwen la. Gad jan l ap voye ti flè pou mwen. Wè, ti kè, l ap voye ti kè. Wouch manman mwen. M santi m ap viv. Ah, monchè, w ap viv men m gen pwoblèm. On kòb m ap veye ou pa ka voye l konsa. Manman mwen, gade, ti bo. Wè li, ti bo. Fanm nan ap voye ti bo mwen. Gad on tralye mesaj. Wouch, ah. Kote w jwenn fanm sa? M santi tèt mwen pati. Oh, ti fanm lotbò dlo m nan ye papa. M ap viv la. Talè, talè. Woy! Yo voye l pou mwen! Yo voye kòb la! God is good! Te di w sa. M di nou rete lekòl nou pa vle. Gade, pou gwosè Bondye sa, zanmi m ap pale avè w, fò w tande, retire je w nan telefòn nan. Gwosè Bondye sa, pou w ap trete Bondye de good. Non monchè. On mo anglè wi menn. Zanmi, tande, gwosè Bondye sa li pa ka good menm. Bondye se dola pou l ye. W ap di God is dollar. Mete sa nan kran ou.